8 mas 2012 la, Rezo Fanm BAI ak SOFA òganize yon manifestasyon pou reklame jistis ak reparasyon pou viktim kolera yo. Te gen Gethin Nima ki te li yon deklarasyon devan ministè kondisyon a la kondisyon feminin e devan palman an. E kite m di nou an pasan, te gen yon bandwòl yo te genyen ki te ekri fanm kore gason, gason kore fanm. Nou pral founi je gade pou nou wè kisa k te pase nan manifestasyon sa a. Nan BAI, nou gen yon rezo fanm k ap travay, ki pou ankadre lòt fanm ki pi pòv yo, lòt fanm ki pi vilnerab yo, tankou sa y ap vyole nan kan yo. Donk, yo menm, yo la, kòm ou konnen, pral gen yon gwo manifestasyon k ap fèt jodi a, e yo prale devan palman pou yo livre yon mesaj e pou yo mande palman ranmase katè. E ane sa a, fanm nan BAI yo, e rezo fanm BAI te deside, yo dakò pou ke yo mande reparasyon, e jistis ak reparasyon pou kesyon kolera. E la, nou non sèlman gen fanm, men nou gen viktim kolera tou ki la a, e ki akonpaye paske medam yo deside, yo menm tou yo viktim, e ou konnen tout tan gen pwoblèm, gen fleyo, fanm yo plis viktim. Lè gen tranbleman de tè, fanm yo plis viktim. Lè gen pwoblèm katastwòf natirèl, yo plis viktim. Donk, kolera tou yo te viktim ladan l. Donk, e sa k fè sa ane sa a, yo bay, e fanm yo bay kolera priyorite, e pou yo pa fè fèt lan sou fon de jistis ak reparasyon pou viktim kolera e ki genyen nan peyi a. E natirèlman, sa jounen 8 mas la reprezante pou fanm yo menm? Non, jounen 8 mas la se yon jounen ki trè senbolik pou fanm yo. E dabò, anpil fwa yo fè divèsyon avèk jou, avèk kesyon fanm nan. Men jou 8 mas la, li pa sèlman se pa yon fèt pou nou selebre, men se yon fèt tou kote fanm e travayèz, e ki te nan travay, e kote gwo patwon boujwa kapitalis e te desime yo, te touye yo, te bat yo, eksetera. E m panse se sa k fè nan BAI, Rezo Fanm BAI a, fè anpil refleksyon sou sitiyasyon fanm. Donk se pa sèlman yon jou pou komemore, men pou nou wè sitiyasyon fanm nan atravè listwa, e jounen jodi a ki batay pou yo fè, pou yo avanse, e pou mennen batay fanm nan pi lwen. Chèche entimide jounalis, fèmen bouch nou, yo pwovoke etidyan. Konpòtman sa yo ban nou anpil kè sote. Se poutèt sa, nan okazyon 8 mas 2012, SOFA lanse yon pinga bay tout dirijan ki ta gen nan tèt yo pou fè Leta a tounen chwal papa oubyen ki ta vle tabli yon rejim otoritè, nou p ap fè bak. Se pou sa, SOFA envite tout fanm ak gason nan sektè demokratik popilè a pou leve kanpe pou defann rezilta batay nou. 8 mas la dwe sèvi yon premye nan yon seri mobilizasyon tout sektè ki pa dakò ak rejim bout di. BAI. Ane sa a, fanm rezo BAI ap komemore 8 mas sou tèm sa a, Gason kore fanm, fanm kore gason pou konbat dominasyon ak eksplwatasyon. Nou prete vwa tout lòt fanm, tifi ak jenn ti gason nan peyi a k ap viktim zak kadejak ak kolera, pandan n ap di yo leve kanpe pou mande jistis ak reparasyon. Depi plis pase 8 lane, Minista mete dlo nan je pèp ayisyen. Nou konstate Leta ayisyen pa janm pran rezolisyon sou prezans fòs sa a k ap simen latèrè nan peyi a.